mwen, menm gen anpil moun k ap pale avè m, ti mesye nan legliz lan dèyè, yo tout di yo renmen m. Men m gon perèz paske m pa vle fè chwa san Bondye. Se Bondye menm ki pou chwazi moun pa m nan pou mwen. Ou konprann? Pou m marye. Wi, se Bondye ki pou chwazi. Bondye ki pou chwazi pou ou? Wi. Ou pa ka fè chwa pa ou menm? Non, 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 m pa vle pran echèk nan fwaye mwen. Hey! Mwen menm cheri m pa nan bagay konsa, m pa nan pawòl Bondye ap chwazi pou mwen. Mwen menm, se mwen k ap fè chwa m. Ok, m ap fè chwa m, m ap chwazi nèg ke m renmen an. Paske m toujou tande yo di, sa w renmen se pa li Bondye ba ou. Oh non, Kidonk, m ap fè chwa pa m, ok? Mwen menm, chwa pa m nan. Aprè sa, m ap prezante Bondye. Chwa pa m nan, se Bondye ki pou fè l. E ou menm, sis? E ou menm, sis? Bon, mwen menm, kit se Bondye k fè chwa pou mwen, kit se mwen k fè chwa pou kont mwen, m ka jere nenpòt nèg la. Pe enpòt jan li ye a, m ka jere l, m ka jere ti sa a. M pa bezwen ni Bondye fè chwa pou mwen, nenpòt jan l vini, m ap ka jere l, mwen menm. Egzakteman. Antouka, E ou k ap mache avè m. Antouka, medam, m pa dakò avè nou. Mwen menm, chwa pa m nan, se Bondye menm ki pou fè l pou mwen. Tann Bondye, cheri. Bondye ba ou, nou pa vle pran l, non. Bondye pa janm prese, non. Bat sa l ba ou a pou w pa pran l. Bondye konn sa m renmen, Bondye ap ban m sa m vle a. Ok. M ta swete sa. Ok. M pa pote don timoun, m pral ale, sèvis la fini, m pral ale. Se te yon plezi. Bondye beni w, kòman w ye, frè pa m? Bonswa, medam. Bondye beni w. Nadine. Bondye beni w. Mwen se frè Emad. Esther. Emesva. Tonton Mano. Oh, anchante. Sè Esther, Bondye beni w. Bondye beni w. Donk, nou salye yon dezyèm fwa ankò. Ok, mèsi. Byen avan, on va toujou eskize nou pou si toutfwa nou ta deranje w. E donk, sè Esther, sa fè lontan depi ke nou toujou ap swiv ou nan asanble avèk yon rega. Donk, nou pa konnen èske ou ka ban nou kowòdone w, silvouplè. Non, nou pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò, deja mil mèsi. Enben, ok, dakò. Dakò. Donk, deja nou remèsye le Seyè pou sajès e akèy ke li met lakay ou. E sè Esther, èske se kay pa w ap viv, silvouplè? Wi, m ap viv an fanmi. M ap viv ak manman mwen, papa mwen, ak frè m ak sè mwen. Dakò, deja mil mèsi. Donk, nou sèten ke komite jèn nan lanse yon jèn byento, nou pa konn e èske w ap patisipe nan jèn nan, silvouplè? Wi, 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 okontrè, sa se afè pa m menm, mwen renmen ale nan jèn sou lamontay. Dakò, deja mil mèsi. Donk, a la pwochèn, dakò? Ebyen, ok, Donk, se tout yon plezi. Ebyen, ok, Bondye beni w. Dakò. Mèsi. Mwen te gentan salye w deja. Check 1 2. Ok, mwen se Fritzco. Se Emesva. Dakò. E alò, Emesma, sa fè lontan m ap swiv ou legliz lan. Se vrè? Men mwen timid anpil, mwen toujou pè rive sou ou, sa k lan kè m nan pou m di w li an. Mwen wont, mwen pa vle w fè m desepsyon, se sa k. Sa pa nan stil mwen non, m pa konsa. Waw, e vre? Ok, m kapab di w tout sa m vle di w yo? Ou prè? Ou tande yo? M ap tande w, ou mèt pale. Waw. Èske w konnen w gen yon zye lalin? Oh, mèsi. Waw, ou gon bèl janti. Waw, sa fè cho o kè. E, eskize wi, se Seriz ki manman w? Men byen sur. Ok. Eskize, ou kapab fè m kado nimewo telefòn ou, silvouplè? Pa gen pwoblèm non. Ok. Dakò, deja mèsi. E demen si Dye vle ap gen jenès legliz nan a 4 è edmi, w ap vini? M ap vini wi. E m kapab pase chèche w, silvouplè? Ou gen machin? Non. Ou pa gen machin ou bezwen pase chèche fi? Bon, pa gen pwoblèm, m ap vini, pa gen pwoblèm, m ap vini, m ap tann ou. Ebyen, jenès la se a 4 è edmi, men depi a 4 è m ap pase chèche w. Pa gen pwoblèm. Dakò, deja mèsi. Dakò, se te yon plezi. Oh chérie! Oh bonjour chérie! Chérie, depi lontan, depi m wè w nan legliz la, m santi kè m ozanj. Oh! Chérie, ou konnen mwen m pa konn koze. M pa konn koze, m pa konn kòman pou m pale. Wi chéri, ou mèt pale m ap tande w. Pase mwen se nèg Okay m ye, m pa konn koze. Pa gen pwoblèm chéri, ou mèt di m sa w vle, ou mèt di m nenpòt sa w vle. Chak tan m wè w, m santi m ozanj, m santi m vle ponpe. Chérie, ou konnen m pa konn koze, èske w renmen m? Èske w renmen m? M ta renmen si w renmen m, pase m pa konn sa pou m di. Ou renmen m? Anpil. Ou si w ke w renmen m? Anpil. Bon, menm moun la a konnen m renmen w. Ou kwè w pa fè m soufri? M pap fè w soufri cheri. Ti kè m piti wi. Pa gen soufrans pou mwen. Bon, ou wè kè w ap vin gwo kounya. Ah, ou pa renmen m vre. Anpil. Ou si ke? Anpil. Ou renmen m tout bon? Anpil, anpil. Waw, mesye, sa m ta fè la? M ta renmen avè l, èske w pa pral di m twò prese? Zafè m renmen l. Ou si ke w renmen m? Anpil cheri. m renmen w cheri. Ah, e pa vre cheri, e pa vre. E pa vre, m pa kwè w renmen m vre. Cheri, m renmen w, te vre m di w. Si w renmen m vre, ban m premye benediksyon an. Ooh! Cheri, w ap bezwen nimewo telefòn mwen? Wi, cheri, kote telefòn ou? Pase fò m ba w nimewo a, pase pou nou koze. Wi. Fò w rele m, wi. Non, m ap rele w, m ap rele w. M ap tann apèl ou, wi. M anvi sa anpil, m anvi sa anpil. M pral chita la, wè, apèl ou m ap tann. Enben, pa gen pwoblèm. Enben, medam, nou pa rete, non. Ok. Nou pa rete. Dakò, Se te yon plezi. Ya. Rele m, wi, cheri. M ap rele w, cheri. Rele m, wi. Bye bye, bye bye. Enben, ok. Nadin, kisa w fè la? Oh, poze m kesyon sa m fè la, m renmen. Kòman w renmen an? Kòman m renmen yon moun konsa fè wè bon ti jèn jan konsa vin konsa fè w si w ou pa t ap reponn li? Se kretyèn ou ye wi. E pa w kretyèn ye? An, ou pa menm al poze Bondye kesyon, ou sèlman fè chwa pou kont ou? Se kretyèn ye, se Bondye ki voye l sou wout mwen. Se pa tout moun ki ka mari w, genyen se fo li ka ye nan legliz li pa ka mari w. Ebyen antouka mwen menm chwa pa m nan se Bondye ki fè. Anben tann Bondye non pito, w ap fè pou atann. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Bon mwen menm, li pa mal non, jan m wè la m wè m ka jere misye. Men mwen vrèman saj, m ka mennen ti sa, m ka mennen ti sa. Lè m ap gade l vrèman, ou ka mennen l. M ka mennen l paske mwen menm m trè oto e mwen k pral kòmande, m gentan wè m ka mennen l, m ka renmen ti sa. Antouka medam, mwen menm m pap dakò avè nou. Sa e pwoblèm pa w sista. Ou wè mwen menm, moun sa k pou nan vi m nan, se Bondye menm ki pou chwazi pou mwen. M ta swete sa, m te lè Bondye ba ou m ta swete w pran l. Wi, Bondye ap fè l, Bondye ap fè l. Enben ok, m pa prete cheri m pral ale madanm. Antouka m fon ti deplase la. Enben ok, nou prale. Ale. Depi nou te wè medam yo, sa n ap fè? An, fò nou ta wè lòt frè a wi. Frè Clément, fòk nou al wè l pou nou konn sa pou n fè. Se mwen li, m pa jwe non nèg, mwen m pa gen tan menm non. Kounye a ou pa al travay menm. Bon, travay la li m ba sa vag. M gon cheri kounye a. Ah. Ebyen si w pa travay, kisa w pral fè? Gen kòb. Bon, n ap gade sa n ap fè. Men frè Clément wi. Sèvitè, Bondye beni w wi. Bondye beni w sèvitè. Nou anfòm ak Jezi. M pa konn kòman w ye ak cheri a. Mèsi ap fè gras jiska prezan n ap avanse wi. E chita non mesye, chita non. E kòman semèn nan te ye mesye? Nou kwè ke te gen pwogram. Bon nou anfòm. Bon mwen li m prèske pa gen tan. Prèske pa gen tan. Mwen vizaj la klere wi nèg. Ou konnen, tout bagay anfòm gras a Dye. Bon, nou di le Seyè mèsi donk pou favè l fè nou. Wi, li toujou pa, li toujou nan menm rit pastè a wi nèg. Donk avan menm E pi gwo pwoblèm m gen avèk frè Clément, li pap janm kite Bondye de kote, tout bagay pastè, pastè, pastè. Non, ou konnen, bay gon grenn kanmenm. Talè, talè, di m kòman bagay yo ye menm, kòman relasyon an ye avèk sèvant lan? Le Seyè fè nou gras, donk nou te plonje e nan lapriyè, donk le Seyè konfime nou sètènman, e donk ki apwoch Sè Esther, m pa konn pou nou kòman sa te sòti aprè jou, paske nou pa rankontre. Non tout bagay fèt monchè, m gentan renmen, okontrè m gentan gen dat maryaj mwen menm. Planifikasyon fin fèt, tout bagay ok wi. M ap marye 26 mas, septanm. Nou antrave. M ap marye 26 septanm. 26, menm dat avèk mwen. 26 septanm w ap marye tou? Egzakteman frè m. Frè Manno. E ou tou Manno? Bon mwen li maryaj mwen m se pou 36 fevriye. Pou 36 wi. Pou 36 frè Manno. Pou 36 fevriye. Frè Clément, bagay la pap ka bon konsa. Depi n tou piti nou leve ansanm. Nou se 3 zanmi. M pa bezwen di 3 zanmi, nou se 3 frè. Non sèlman nou nan menm gwoup de priyè. M ap marye 26 septanm, frè Clément ap marye 26 septanm. W ap marye 26 septanm tou, n ap fè yon aksyon de gras. E medam yo se 3 sè yo ye tou. M kwè se nan legliz pastè Claude Israël la. Ebyen se la n ap marye. Tout bagay fin planifye sèvitè. Tout bagay fin ok. Enben bon, Sa w panse? Men sa m ap fè. Egzat. Kòm m te planifye pou 36 fevriye, m ap al jwenn ak cheri a. Paske li renmen m renmen. Sa m di l ap tande m. Ou konprann? Egzakteman. Sa rann ke m ap al planifye pou nou mare pou 26 la tou. Ok. Donk se trè byen sa. L ap pi bon. N ap fè yon aksyon de gras. L ap bon monchè, n ap fè yon aksyon de gras. Moun yo ap kontan, y ap danse avè nou. Jan w wè yo ye la. Vwala. Ebyen, nou pap vrèman rete non, sèvitè. Paske se sa nou te bezwen konnen. M swete Leseyè pran pa nan sèvis yo wi, nan seremoni maryaj la wi. M ap toujou vini. Misye toujou ret sou jenou, nou konn kòman maryaj ye. M ap fè sa, pastè. Donk s on konba, s on lit, s on batay. M ap fè sa, pastè. Dakò, sèvitè, a la pwochèn. M sou jenou, m ap koze. Bon. Nèg Okap sa yo m di w wi. Merci Jésus. Kounya m jwenn moun pam nan, kounya m pral marye. Wi Bondye m nan gran, li gran, li gran, li gran. Kounya m pral marye la. Ay merci Seigneur. Gad kòman Bondye fidèl mesye. Oh timoun fè ti chita. Bon m koze pitit. Fè ti chita timoun m pa ta ka rete tris. Oh oh. Jwenn moun pam nan. Li pa di men fwèt. Bondye ba ou. Li menm menm, Bondye montre m se li menm menm. Wow, li pa mal. Mèsi Bondye, glwa a Dye. Marye. Byen kanpe. Ah. M pa di anyen non, m jis di byen kanpe. Oh, oh. Ebyen, jou maryaj la se 26 septanm m pral marye. Oh, oh, men dat m ap marye tou, wi. Ah, 26 septanm ou marye tou? Kareman. Mon Dieu. Mwen menm, chouchou la chérie, 36 fevriye, m pral marye. Bon, pwoblèm. Fevriye. 36 fevriye, m pral marye. Menm dat ansanm avèk nou, nou twa zanmi, pale ansanm avèk mennaj ou a, nou ka fè yon sèl maryaj. Wi. Ah, ok, ok, se pa manti, vrè non. N ap vini yon aksyon de gras. Ok, ok, ok. Piske nou se twa bon zanmi, n ap marye le 26 septanm, l ap yon bèl fèt, l ap tou yon aksyon de gras. Tout moun ap wè, tout moun ap wè reyèlman vre, nou se te twa bon zanmi. Ok, ok, m pral pale avèk fiyanse m. Bon, depi m pale avè l, li tande m. L ap dakò. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm sou sa, paske, antouka, n ap sòti, nou gen yon ti bagay pou n al regle. Ok. Kilès ki pastè a la a? Non, antrave. E ann nou lapriyè, donk nou soti nan sèvis la, koube fwon, enkline pou n lapriyè. Le trois fois saint, Dieu tout-puissant, Roi des rois, nou di w mèsi enfiniman pou gras ou, Pè Sen. Mèsi depi maten kote nou te nan sèvis lan, Pè Sen. Monitè ki t ap anseye lekòl dominikal, notre Dieu, e sèvitè ki te gen kontwòl pa e adorasyon an. Seyè, kote sèvitè w t ap pale avèk nou, notre Dieu, e kòm de jèn ki apèn marye, nou di w mèsi, notre Dieu tout-puissant, pou si bèl pawòl sa yo ki primòdyal, notre Dieu tout-puissant. Seyè, mèsi, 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 o non de Jésus-Christ. Amen. E sè Esther, nou apèn vini, donk, kòman w santi w menm? Sèvis la te trè, trè byen, wi. Monchè, frè Clément, m te santi m byen anpil. Wè sèvitè t ap adore a, Bondye te itilize l, m santi ke m te beni. Egzakteman, egzakteman. Donk, m di Bondye mèsi. Donk, mwen gen yon jounen beni. Donk, alò, m pa konn si w sezi sa, sè Esther. Sèvitè a egalman t ap preche de fwaye, kòm nou menm ki apèn marye. L ap pale de fwaye, sa e Bondye menm ki te voye. Egzakteman. M pa konnen, èske w sezi yon bagay maten an? Non, gade sa, se pou mwen menm menm ki mesaj la te ye. Egzakteman. Sèvitè a t ap pale lè de moun, donk, fin marye, e donk de kò yo, donk n ap fè yon sèl. Donk la, nou wè pa gen diferans ankò, pa gen divizyon ankò. Nou fè yon sèl. Sè Esther, ou konnen depi maten m sòti lakay la, donk m santi m grangou, m pa konnen kisa n ap fè, n ap antann nou? W ap pral prepare ti manje? San pwoblèm, donk m pral fè kèk ti netwayaj, kèk ti preparasyon nan kay la. Dakò, san pwoblèm. Egzakteman, nou p ap ale, al prepare nan kwizin nan. Bon, kisa m fè la? M ap mache, ou ka mache, pa pou koupe fèt, oh oh. Men sa ta gen pou wè, gen yon pwoblèm. M tèlman fatige la. M pa renmen sa nan ou ditou non, cheri. Kisa m fè la menm? Men se marye n marye. Men ou te fèt pou kont ou. Ou fèt, men m fèt nan fanmi, ou fèt nan fanmi. Ok, ann kite diskisyon sa, cheri. Cheri, m santi m grangou, al fè yon ti manje pou mwen, silvouplè. Oh oh, ou grangou, m al fè manje pou ou? Ou grangou, fè manje pou manje? Kòman sa, cheri? Èske pa ou grangou? Men, cheri, se mwen k ap travay, se mwen k ap pot kòb lan kay la, ou p ap travay, mwen k ap fè tout bagay. Ah, mwen ta di m se yon sèvant ou te bezwen, monchè. Mwen m panse se yon madanm ou te bezwen, wi. Ah, ou grangou, mwen pral fè manje pou ou tou? Ebyen ok, cheri, w ap bezwen pale anpil, ou konnen m renmen w. Ebyen ok. M pral fè manje a. M renmen w tou. Moun nan bezwen pou manje pou l manje, apre m ap fè manje. Yon sèvant ou te bezwen? Pa gen pwoblèm. Gade, de twa fè manje a lave inifòm ou yo tou wi. Epi chosèt mayas ou yo tou. An palan de sa, kot kòb travay la? Ah, mwen bliye pran cheri. Ou pa gen dwa bliye non, toujou ap vin ap banm kòb la kite nan men. La, la wi. Men nan menm pou bliye non. Cheri, mwen gen yon ti pwoblèm. Ki pwoblèm sa? Manman m rele m, li di m li bezwen yon ti kòb, li gen yon ti pwoblèm. Kijan manman w bezwen kòb la? Wi, li di m li gen yon pwoblèm, li pa konn abitye fè sa, fòk m retire yon pati ladan l. Non, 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 tande. Ti kòb ou touche a, e mezi pou kay la. Pou m peye kay, pou m fè makèt epi pou m fè shopping, fè cheve m, fè pye m, ki bagay sa? W ap di manman w lan. Cheri, se avan yè w sòti nan shopping, wi. Anben, chak mwa m sipoze fè shopping, wi. Oh, oh, pa gen pwoblèm. Sa vle di pou m ba w tout kòb la? W ap ban m tout kòb la. Tande, Bib la te di, w ap kite manman w avèk papa w, w ap atache avè m sèl. Mwen menm, sèl. Li pa t met manman w ladan l. Sa vle di ou pa bezwen pale anpil, cheri. Enben, oke, m ta swete sa. Kòb la sou tab la, ou mèt pran l. Enben, oke. Oh, oh. Mwen te gen randevou avèk frè Manno epi frè Clément. Mwen deyò, cheri. Enben, oke, se te yon plezi. Bye bye. Oh, moun nan ap pale de manman l. Yon ti kòb pa janm regle anyen pou mwen, men ap pale de manman l. Lòt mwa, m ap pase pou manman w. Oh, oh, ale la. Pou m di w sa pou m di w. Nan ki cheri w ap di m la? M rele w. Men towo a, men ni, nèg Okay. Men. Ah, ya, ah, kèt. Ou kòmanse ban m pwoblèm. Ou kòmanse ban m pwoblèm. Kòman m ba w pwoblèm nan kounya? Ou pa ka ap rele m cheri, cheri, cheri. Se pa cheri pou m rele w. Ki kòman pou m rele w? Bon, ok. Ayayay. Men towo a. Men kote yon maryaj mete m, wi. M te pale w. Men kote. Kò ankò? On sèl kò? Ah non, kò a divize kounya. M divize kò a. Kòman kò a divize a? Kòman w ka eksplike m sa? Ay, mezanmi, m sot legliz la, m fatige. Bon. Mezanmi. Men cheri, ou gon pwoblèm? Di m non. Di madanm ou sa w gen, cheri. Ah non, men kounye a nan madanm. E m pa. Ki afè madanm w ap di m la? Ki afè madanm? Cheri, e pa madanm ou m ye? Bon, madanm nan tan pase. Bon. Tan pase. Konbyen tan ke nou gen ansanm? Ban mwen, m ka gon on 18 tan. Epi w ap di bagay nan tan pase? Ah ben, ah. Di m sa w gen pou di m nan, di m li m apral soti. Bon cheri, ou konnen, nou pa t gentan prepare pou maryaj la. Ou konnen, gen kèk ti bagay m bezwen nan kay la. Kòm m konnen w ap travay. Cheri, w ap ka ban m yon ti kòb, m ka achte kèk ti bagay Lè m ap marye a, m achte yon kabann. Kot kabann nan? Kabann nan kraze. Ou konnen nou t ap prese. Bon, nou pa t achte yon bon kabann nan kraze. Cheri. Nou pa t achte yon bon kabann. Matla a li menm. Pran nòt wi moun yo. Mal. Chire, cheri. Ah bon. Bon, sa k pi rèd la, ou pa gen veso pou manje. Bon. Ou wè fò w ban m kòb. W ap achte kwi. Kòb la, cheri, ou pa bay dyab manje. Se dyab ki manje nan kwi, wi. Hein? Ah, ou pa tande? Dyab ki manje nan kwi. Ah bon. Bon, antouka, kòm se dyab ki manje nan kwi, ou mèt ban m manje nan veso kraze a, pa pran kwi la ankò. Men Ou tande? bagay. Bon. E, si w gon bagay w ap fè, ou te fè manje la? Men cheri, ou konnen. M te prepare yon ti bagay tou piti. Ah, manman, m konnen ou. M konnen ou, lè m ba w kòb. Lè m ba w kòb, ou regle tout zafè w. Ou ban m kòb. Bon, yo di m, ou di m konsa ou pa janm touche. Ou di ou konn ban m kòb, ki moun ou konn bay kòb la? M te gon kòb nan pòch pantalon sa, m bliye pantalon an lakay la. Bon, m wa gentan pran kòb la. Si gon ti manje k pare la, ban m li, pase m p ap rete. Ebyen cheri, m pral prepare yon bagay pou ou gade non. Ou konnen kabann nou te tèlman gaye l yè swa, nou pa t gentan ranje l maten an. Al ranje kabann nan epi m pral prepare yon bagay. Epi si w ap fè yon bagay, fè l pase m gon moun m ap rele la. Bon. Men cheri sou cheri, sa bay pwoblèm nèt. Men non cheri. Oh. Sa se, e pa w pote yon vidanj ban mwen ou di se manje. Ebyen cheri, ou pa bay lajan nan kay isi. Nenpòt sa yo ba ou se pou pran. Ouy, anben. Ògèy a malere se flim. Li piti wi. Men li pa mal non. Ou pa t ka pote 3. Nèg okay sa. Epi se yon sèl ou pran. Nèg okay sa vant yo pa janm plen. E cheri, m ap soti. Tande m. Fò m jwenn ou lakay la. Men cheri, fò ti soti avè m. Lè soti a fini. M bezwen l pou ti plezi. Lè soti a fini. Kounye a m ap soti. Fò m jwenn ou lakay la. Ou tande m? Pa, m konnen ou renmen mache. Fò m jwenn ou lakay la. Cheri, m bezwen w vini m pale w, vini m pale w. Fè ti soti avè m, silteple. Ah, fè ti soti avè w? Lè m vini. Men lè w vini, cheri, ki kote w prale? Pwoblèm. Gade pye l, gade. Gade pye l. Bon. Man! Man! Pa oze w, pa wè pye l. Men bagay la, bon. Vant li pa janm plen. Nou antrave. Oh Senyè, gade mizè m kounye a, gade sitiyasyon m ap pase. Gade mizè m non Senyè, mesye a pa respekte m. Lè m renmen ansanm avè l, li fè m tout bèl pwomès, men kounye a, se li menm k ap fè m soufri. Se li menm k ap fè m pase mizè. Oh! Poukisa m pa t kite Bondye fè chwa pou mwen? Sa w genyen la di m? Ou ap kriye sa, kisa w genyen? Kriye, sa w genyen? Se mwen. Sa k pase? Poukisa w ap kriye a? Pwoblèm, timoun, pwoblèm. Pwoblèm, kisa k pase? Sa w genyen la di m? Ah, se pa bagay pou m ta di nou non. Men kòm m konnen nou se 3 bon zanmi, nou toujou ap pataje ide ansanm, m konnen nou ka konseye m, m ap di nou. Nou konnen depi m fin marye avèk mesye a timoun, depi m fin marye avèk mesye a, Mwen te souri, mwen te bèl, mwen te gen lajwa nan kè m yon sèl jou. Depi lè m fin marye avèk mesye a, se tray misye ap fè m pase wi. Misye ap fè m pase mizè, m pa ka pale avè l, sa k pi rèd la, l ap travay, m pa konn kote lajan an pase, li pa janm gen lajan. Ebyen sista, l ap fè w pase mizè, ou fè l pase mizè tou? Oh sis, non, m p ap kapab, m renmen l, menm lè l ap fè m soufri, m renmen l wi. Non, Emisva. Pwoblèm p ap fini. M p ap dakò sa w di la. Ou pa ka di mesye a fè l pase mizè, fè l pase mizè tou, kòman sa? Mizè pa dous non. Non, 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 non. L ap fè w soufri, fè l soufri tou. Oh, oh. Nadin, pa okipe l. Nèg o pay sa yo. Konnen kèlkeswa peche w fè, w ap peye l kanmenm. Pa sonje m te pale avè w, m te di w konsa, se Bondye ki pou fè chwa pou ou. Paske tout sa Bondye chwazi pou ou toujou byen chwazi. Ou wè li? Menm kòm Bondye se yon Dye de konpasyon, li se yon Dye de gras, nan tout sikonstans li toujou avè w, menm ke l ap kale w pou sa w fè a. Nou pral sou lapriyè. Nou pral sou jenou nou e Bondye l ap chanje mesye a, oke. Mwen menm mwen pwomèt ou ke m ap ede w. Tande, depi kòmansman an, si w te pran men, li pa t ap janm ap sèvi avè w konsa. Non, Emizwa, m p ap dakò avè w sa w di a. Sa m di e verite li ye. Non, Emizwa. Tande, se jan w parèt la. Depi w vin mete tèt nan sak, l ap épaule moun, ou mal pou monte sou kou. Men depi w mete w kòk, epi l ap ranje pye. Non, Emizwa, fò w konnen Labib di, Gason an se chèf fanm nan li ye. Men depi se Bondye ki chwazi l pou ou, lè l t ap chèf ou pou l pwoteje w, li p ap chèf ou pou l bat ou. Pwoblèm Nadin, se paske Nadin pa kite Bondye chwazi pou li, ki fè ke l ap maltrete l konsa. Menm ke l te chwazi pou kont li, depi l te ranje pye l dè l debi, li te montre nèg la kiyès ki pa t ap konsa. Nadin, pa okipe l. Nou pral sou jenou nou, nou pral lapriyè, Bondye ap chanje mesye a, oke? Ann kite priyè, ann pran kantik piti. Dakò. Pale non. An pandan de sa, m jwenn yon djòb. Oh, e vre? Wi, sè m. M byen kontan pou ou, cheri. Wi, Bondye fè gras, m jwenn yon djòb. Ebyen, kounye a la, m byen kontan, kounye a, si gen de lajan k ap rantre nan kay la. De lajan, kòman de lajan? Wi, de lajan, w ap travay, mari w ap travay. Koupe ladann, medam, koupe ladann. Oh, oh. Ap toujou gen yon sèl kòb k ap rantre. Ban m meday okay. Oh, sis, w ap travay, mari w ap travay yon sèl kòb, Non, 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 nou fè erè, medam. E sa fè gason pa ka respekte nou an, wi. Ap toujou gen yon sèl kòb, kòb mari m nan. Kòb mari m nan pou fè makèt, pou peye kay, pou m fè shopping. Kòb pa m nan, se kòb pa m, ok? Non. Se yon de lajan k ap rantre. Kòb mari w la ak kòb pa w la vin gen plis lajan, bagay yo ap pi byen mache anndan mezon an, ok? E vre? E ap gen divizyon, se konsa. Bagay la pa konsa, tande, bagay la pa konsa. Jan m fè l la e konsa, e konsa m ka fè l, konsa m santi m byen ladan l. Ebyen antouka, m ba w konsèy, ou pa pran l, sa se w. Bon, antoulèka m pa t mande w avi, ok? M jis eksplike w, m jwenn djòb ap kontan mwen sèlman, m pa t mande w konsèy, oh oh. Pa gen pwoblèm. Pwoblèm p ap fini. Kote nèg okay yo? Wi. Monchè nou la. Mwen m la. Frè Francisco, mwen vizaj la le, sa k pase sèvitè? Mesye, nou konnen se frè m nou ye. Egzakteman. Men gen bagay mwen pa ka kache nou. Egzakteman. Sa k gen? M gen pwoblèm. Ki pwoblèm? Èske se fyèv ou gen, sèvitè? Sa k pase mon pa? Non, nou konnen m fè sik a tansyon, se vre. Ah, piga w fè sik blan non. Non. Sa, misye li egzajere. Bon, m p ap kache nou. Lòt semèn nan n gen w ap chèche m nou pa wè m. Woy! Sa k pase, sèvitè? Sa w gen w ap al pran wout Miami an? Non, se pa wout la. E kisa w gen? Ban m ale pi klè avè n. Nan men pale rapid, monchè. Mesye, nou konnen e sèl mwen k ap travay lan kay mwen, lan kay la madanm mwen p ap travay. Wi, nou kwè sa. Vwala. Ban m pale nou, mesye. Se mwen k ap pot tout kòb lan kay la. Egzakteman. E si paran m bezwen yon goud, m pa ka voye l ba li. Mwen se pa mwen. Vire tounen l lan stidyo. Oh, sa se dam nan? Sa pa anyen. Kilòt se mwen k pou lave l. Tèt chaje. Rad se mwen k pou lave l. Ou menm ki pou lave l. Twal mouye se mwen k pou pase l. Veso se mwen k pou bagay li. Vire tounen l lan telefòn avèk zanmi, m pa konn ak kiyès l ap pale. E m pa ka al nan telefòn li, telefòn li gen 3 kòd sou li. Sèvitè, avan menm nou tande frè Milo, donk nou se te 3 jèn mesye, nou te konn ap lapriyè ansanm. E jodi a mesye, fò m di w sa sensèman frè Francisco, maryaj gen 2 kote li ka kanalize w, paradi ou di mwens lanfè, e ou p ap rate youn nan sa yo. Donk sa fè lapenn anpil mesye. M te toujou di nou sa, ret sou jenou mesye. Lanfè a m pa ladan l, m renmen madanm mwen anpil. Egzakteman. E m p ap kite l. Èske nou wè avèk komite santral legliz la deja? Non, m pa fè sa. M pa fè sa. Men poukisa ou pa chwazi fè l? Non. Gen bagay li dwe rete pèsonèl antre nou menm avèk Bondye. Jodi a sa fè wont kòm moun ki nan lajenès, ki te konn ap patisipe nan lajenès. Ki egzanp ou pral pote jodi a? Talè, ban m mande frè Manno li menm. Frè Manno, e ou menm? Kòman sa ye pou ou menm nan relasyon? Mwen frè wenwen. Fò m di w sa. Ponm nan li m fè li moute lechèl pa mouda. Kòman sa frè Manno? Hein? Kòman sa? Afè ti kòb an wen, m tande w frè a di konsa, ou bay tout ti kòb a ou, ou fè tout. Mwen pa wè. Mwen m twotinen, m vire, m tounen, m machpinen. Bon, m fè l tounen yon ti machin a pil. Non, non, monchè. Non, m pa dakò. M pa dakò. Sèvitè Bondye. Donk, pa bliye ou se sèvitè avan tou. E n ap toujou di w sa, ou se youn nan egzanplè ki gen nan asanble a. E avan menm ou te toujou patisipe nan lajenès, donk nan tout aktivite ke genyen. Ou menm avèk dam nan, ki egzanp nou pral bay jodi a? Byento, kòman nou pral fè temwen maryaj ki pral selebre nan tanp lan? Li pa lojik, sèvitè. Sa frè Clément di an se vre wi, pa bliye ou te prezidan jenès lan, ou se yon modèl legliz lan. Se vre. Gen bagay ou pa ka fè. Gen bagay ou pa ka fè. Si bagay la rive nan bouch pastè e nan bouch jenès la, kisa ou pral fè? M gen pwoblèm. Yo ka ban w yon sanksyon wi. Egzakteman. Donk li pa lojik. Alò, ou se yon modèl, ou se yon modèl. Anben, men sa m ap fè. Kòm mwen nou pote ti konsèy pou mwen. Egzakteman. Bon, mwen m ap lapriyè, m ap mande Bondye pou Bondye chanje mwen. Plonje sou jenou sèvitè, dakò? Epi pou m konn sa m ap fè. M swete tout bagay trè byen la pwochèn. Anben dakò, pa gen pwoblèm. Bondye beni n sèvitè. M pap ka rete paske mwen menm m pa santi m anfòm. Dakò. E frè Clément pa bliye ede m nan lapriyè paske m gen pwoblèm. N ap fè sa sèvitè, n ap kenbe w djanm djanm. Li kite m nan kay la, li pa janm rantre. Chouchou. Li tounen nan kò m ankò. Kote chouchou a? Tout sa l te ban mwen la a pa ase, li tounen ankò. Cheri. Men Manon w te gen an wi. Men Manon a, depi maten ou wè m soti, depi maten ou wè m soti, lide m ap mache sou ou senpleman cheri. Talè, ou sou serye oubyen ou sou blag? Di m byen. Bon Jezi pale avè m, li di m fò m chanje. Oh! Ah, ou panse m t ap rete konsa? Eta m te wè w la cheri, m panse w pa t ap janm chanje. Se sèl Bondye ki ta pou chanje w. Cheri, ban m di w yon bagay. Ou wè jan m te konn ap twotine w fò m moute lesyèl pa dèyè. Wi, wi. Tout bagay sa yo fini. Tout fini. Nèt. Ou wè tout ti kòb m te konn ap sere w, m ap ba w sa devan dèyè. Mèsi Jezi. Wouy, alelouya. Wi cheri. Se yon lòt tonton Manno ou gen kounye a wi. Oh, yon lòt bagay. Lòt bagay. Mwen dja chanje bagay yo. Bon, wè kounye a. Ou chanje cheri. Ban m di w yon bagay. Tout bon. Ou wè lè m te konn vini m pa salye w. Wi, m te bliye salye w cheri. Nèg okay sa yo wi. Ou wè kòman lanmou an vin ye? Mèsi Jezi, mèsi Jezi. Ou wè kòman lanmou an ye? Se lè w pa kwè lanmou mache. Cheri, m sitèlman kontan kounye a, fò m pran w pou n ay manje ti krèm. Waw, cheri, m ap byen kontan. Ou tande? Wi. Nou p ap rete, fò n ale. Mezanmi, gade. Sa medam yo di m nan se vre wi. Jean frè piske w bon ansanm avèk mwen, se yon bon mari. Li renmen m, li respekte m, li pa fè m soufri. Men poukisa m oblije ap viv avè l konsa? Senyè fè m gras non, m vle chanje konpòteman m anvè l. Fè m gras non Senyè. M vle yon fanm vertueuse. Fè m gras. Oh, kòman w ye chè, anfòm? M pa anfòm non. Kisa w genyen? Mwen se konsa m te bezwen fè yon ti pale ansanm avèk ou wi. Mwen pase yon move moman nan travay la jodi an. Sa k pase menm? Sik la avèk tansyon an, li ban m anpil pwoblèm, m pa santi m anfòm. Oh, men strès ki fè w sa wi. Men lopital pou n ale. M fè sa wi. Ban m di w non. M te vle pale pale yon bagay ansanm avèk ou. Kisa l ye cheri? M te gen zanmi m yo m t ap pale ansanm avèk yo, epi m vin rantre nan reyalite an. Paske m wè ou konpòte w byen ansanm avèk mwen, ou pa yon move mari, epi m se kretyèn, ou se kretyen, m santi mwen viv ansanm avèk ou mal. M mande w padon pou tout sa m te fè w e m pwomèt ou m p ap janm rekòmanse ankò. Cheri, ban m di w yon bagay. Sa madanm mwen ye? Wi, m konnen, men m santi. Ou pa konnen m renmen w anpil? Wi, men m santi m fè w twòp mal, m fè w soufri anpil. M pa respekte w e m pa gen dwa konsa. Pou mwen menm ou pa janm fè m anyen paske se marye nou marye. Mwen renmen w anpil. Men èske w padone m? Mwen padone w cheri, m pa janm gen anyen ankò. Mèsi anpil chè, mèsi. Cheri. Thank you. Mèsi. Mwen pa gen, m santi m santi m pa anfòm cheri. Kisa w vle men ou vle al lopital? Wi. Anben ban m mennen w lopital non. Gade yon pwoblèm Jezi. Pran ti dlo pou mwen silvouplè, pran ti dlo pou mwen. Ann al lopital, ann al lopital la pito, ann al lopital la pito, l ap pi bon. Gade yon pwoblèm Jezi, nan moman m chwazi chanje a, gade lè sa mesye ap bay pwoblèm. Gade yon pwoblèm Jezi. Jezi woy! Oh! Oh papa! Gade nan moman m chwazi pou m chanje lè sa m pèdi mesye a. Oh Jezi poukisa sa rive m Senyè. Mwen gen m mande w padon m konnen m te konn sèvi mal avèk li vre m fè l soufri gade m pale lèd avèk li m pa respekte l men m mande w pou te fè m gras Senyè kòman fè nan moman m chwazi pou m chanje a se lè sa m pèdi mesye a Wayy! Senyè oh poukisa kite sa rive oh Senyè Wayy! Oh. Timoun pap ka konsolem nou pap konprann mwen nou pa nan plas mwen. Oh. Di mwen gade, m te konn mal viv ansanm avèk li. Tout sa m fè l, li toujou viv byen avè m. Tout sa m fè l, m mal viv ansanm avè l, li pa janm rann mwen resipwosite a. Nan moman m chwazi pou m viv byen ansanm avèk li a, se lè sa m pèdi l. Way! Oh! Oh! Sonje m te ba l, m te ba l. Antouka, e Bondye ki bay, Bondye pran, li menm se Sèvitè. Bondye bay, Bondye pran. Pi rapid, pi rapid, pi rapid, pi rapid. Fè ti chita non, konsole w sèvant, donk nou lakay la e nou te abitye lontan, donk nou konn kòman sa ye pou ou. Donk ou nan moman ki trè trè difisil, donk nou gen sè Esther e donk tout pèsòn ki la avèk ou. Donk nou swete w kalme, donk nou pral lapriyè avè l avan menm nou fè lòt bagay, dakò? Nou vin wè l, nou pral lapriyè avè l. Enkline nou pou nou kapab lapriyè. Pè Selès an Jezikri, Dye twa fwa sen, nou di w mèsi notre Dieu. Seyè, nou vin enplore favè w, nou vin enplore mizerikòd ou. Mèsi, Seyè Dye twa fwa sen, pou tout sa w fè nan lavi n ki bon, men pawòl osi ki chanje n, Seyè, ki korije, ki egzòte nou, notre Dieu. Seyè, nou kay sèvant lan, notre Dieu. Nou vin plante yon lapriyè, Pè Sen. Nou konnen, Pè, kòm pi gran konsolatè. Nou mande tanpri, notre Dieu puissant, amèn. Ou va konsole notre Dieu puissant, ou va seche dlo a nan je l, Pè Sen. Seyè, konsa nou adrese w. Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Amen. Medam, yon konsèy mwen gen pou nou. Renmen mari nou, respekte l, onore l, pou sa k rive m nan pa rive nou. Mwen m te gen yon bon mari nan men m, m pa t konprann li, m pa t ba l valè jiskaske m pèdi l. Ou wè gon pawòl ki di, gen bagay ou gen nan men w, ou pa konn enpòtans li pou jiskaske w pèdi l. Konsèy pa m, timoun, gade, chanje konpòteman nou. M ap pote yon konsèy pou chak moun ki la. Ou menm ki gen mari w k ap byen viv ansanm avèk ou, respekte l, rete nan lapriyè, renmen mari w, onore l. Ou menm ki gen mari w k ap ba w pwoblèm, rete nan lapriyè, gade pa chanje ansanm avèk li, pa fè menm jan ansanm avèk li, e Bondye ka chanje l. Ou menm jèn fi, jèn gason ki poko gen yon moun nan vi w, pa kouri foure men pran. Se pa paske w wè fi a gen bèl fòm gita pou w panse l ka fè w madanm. Li ka sè w anndan legliz la men ou pa ka fè wout la ansanm avèk li. Se pa paske w wè jèn gason gen bèl pekto, ou wè l byen kanpe, ou di nèg sa ka mari m. Ou ka, li ka frè w anndan legliz la, men ou pap ka fè wout la ansanm avèk li. Mande Bondye pou fè chwa pou ou. Pa bliye, envite Bondye nan tout sa w ap fè. Amen!